bagay. Se la m t ap gade yon repòtaj, oubyen yon repòtaj sou an Kalifòni, kote ke ajan imigrasyon yo ale pou yo antre nan katye blan, en. Mwen ti plen non Kalifòni, men yon katye blan, epi m wè moun yo, alò, men se de vrèman de pèsonaj. Se moun ka di, pi piti laj yo ka genyen, e ka 65, 64, k ap viv dèyè ajan imigrasyon, k ap vin antre pran moun nan yon vilaj nan peyi Kalifòni. Kèt, se difisil, pran moun nan travay yo. Mete demokrasi an danje, wi, partout dans le monde. Wi, wi, e pandan. Depi 7 mwa sa, ojodi a 25, se, nan ki mwa nou ye la? Nou an jen, nou an jen. Non, pa 25, jodi a se 6. Sa vle di ke le 24 la pral fè 5 mwa. Depi prezidan Trump monte sou pouvwa a, anpil pwomès li te fè yo, sou zafè ekonomik sitou, menm si nan 5 mwa pa ka gen gran choz non, men mwen sezi wè poko gen anyen ki fèt vrèman. Alò, men sa k bay plis pwoblèm nan, se paske non sèlman sa l te pwomèt yo l pa ka fè yo, e l ap fè yon seri de bagay ki pa reyèlman ede peyi a. Ki pa ede peyi a. Yeah, ki pa ede peyi a. Zafè ekonomi, gen anpil ti pwoblèm wi. Anpil, m pa kwè e ti pwoblèm sèlman non, gwo pwoblèm menm, ou wè. Se gran peyi, e pa bagay ou te espere. Ou jis di l konsa. Wi. Gen anpil ti pwoblèm. Da se, imajine w pa egzanp, imajine w pa egzanp, menm kote k ap vann yo, akoz de bagay tarif la, du fait ke yo pale sèlman ke yo pral ogmante pri y ap vann bagay yo, prezidan ba yo presyon aklè. Prezidan ba yo, li pa. Presyon sa li menm l ap retounen sou sitwayen ameriken yo. Wi. L ap retounen sou antrepriz yo. Tout moun ap peye l, sof yo menm. Wi. E gon lòt bagay ankò, Margaret, ki raple m Ayiti ankò, e sa k fè nou di ke lè n ap fè lekti yo, n ap fè yon lekti ayisyèn de la sitiyasyon, pou nou toujou konpare sa k ap fèt yo avèk sa k ap fèt e bezwen ki gen Ayiti. M sonje te gen yon peryòd inivèsite a te fin debòde, te fin mannan raje. Yo sou goumen, fòk yo ba yo sesi, fòk yo ba yo sela, fòk yo ba yo sesi, fòk yo ba yo sela. E epòk sa a potko genyen afè de mesye bandi, mesye a zam ki ta pral kraze inivèsite. Inivèsite a t ap fè yon seri de egzijans. Ebyen kounye a la, gade kisa k ap pase nan kad Harvard University. Kote ke e Harvard la se jis yon modèl. Prezidan an pa vle etranje vin etidye. Wi. Sou pretèks ke y ap ensite la revòlt e kont otorite amerikèn yo. Èske se kòrèk? Paske pafwa, menm moun ki, sa vle di ke responsab inivèsite yo pa dakò avèk desizyon sa. Li ti frap li te bay nan premye manda l la, men la li kategorik epi li. Non men se kòb, li koupe tout kòb yo nèt. Se lansanm, se kòmsi Etazini se sa li ye. Se vre ke w ap pale de sitwayen ameriken, men se imigran yo, se lòt pèp, se sa ki Etazini an. Mwen pa konprann, bon, se vre m pa yon espè an la matyè, nan domèn entènasyonal, men franchman, m pa konprann, gen de desizyon m pa konprann. Bon. Petèt ke m pa kalifye, byen ke pou m kòmante yo, men m pa konprann yo. Bon, un fait est que, gouvènman sa a, rejim sa a, li atake esans ki fè Etazini Etazini an. Wè, se sa. Li esans menm ki fè Etazini Etazini an. Se kòmsi, m konnen vizite w konn vizite w pa m rete, wè, men moun ki abitye rete andeyò de peyi Dayiti ap di sa, se kòmsi w ta retire diri a legim, bannann peze avèk griyo nan Ayisyen. Mwen ta pral bliye griyo. Non, bannann peze a griyo, diri a legim, se kòmsi w ta retire yo nan Ayisyen. Se sa Trump ap fè la. Ou di Ayisyen pa dwe manje diri a legim, diri a legim, griyo avèk bannann pikliz. Bannann pikliz, bon. Mande kòman yo ap fè viv, mwen se sa m wè. Wi. Se menm jan lè w pale de, ou sonje lè arive de prezidan Trump la, premye emisyon m te fè a, m te pale de sa. M te pa di, se imigre. Se pa des immigrés noirs sèlman, se pa des immigrés haïtiens, se imigre, se imigrasyon, e se imigran yo dans l'ensemble, tout kategori de pèp konfondi ke li atake e ke m te wè sa dwòl. Mwen m ka konprann ke moun ki fè des actes, men nou pa pral di moun kòman pou yo dirije peyi yo non, nou pral di pa nou. Moun ki fè des actes, moun ki ilegal, m ka konprann sa. Men leve atake tout moun nan, men m pa menm kwè sa bon pou peyi a. Non bon, vizibleman e tout ekonomis yo, yo di sa, yo di ke se yon bagay ki ap frajilize Etazini, e menm Trump admèt li tou wi, ansanm avèk Marco Rubio. Men yo fè konprann ke se yon ti bagay pasaje, ke moun yo mare senti yo, yo pran ni, epi bagay sa gen pou l pase, lè l pase tout bagay yo ap fèt, tout bagay ap. Men te frajil tou wi. Men kòm lè yo t ap di si Jovenel pa ale y ap mouri, yo te chwazi l tou. C'était un choix. Wi, wi. C'est un choix géopolitique parce que quand il était président, avan nan premye manda l la, te toujou bezwen fè yon mi ant Etazini avèk le Mexique. Li te toujou gen pwoblèm avèk li. Se te pa kòmsi li pa fè yon bagay osi pouse. Sa vle di ke li pa t atake, bon, te gen dwa wè gen pwoblèm avèk Venezyelyen, Ayisyen, Meksiken, de twa moun konsa, zòt de moun pase sou fwontyè la, Kolonbyen, men se pa osi. Li pa t osi jeneralize. Osi vas. Wi, li pa t osi vas. Li pa t touche tout nasyon sa yo. Epi gen pwoblèm ak yon bann moun menm. Bon, mwen menm antouka antanke Ayisyen, youn nan bagay m a envite moun ki ap gade emisyon sa a jodi a la, sou kèlkeswa nan platfòm ke nou genyen yo ke w ap gade emisyon sa a la jodi a la, nou ta swete ke nou, Ayisyen nèt, repanse, rekonsidere tèt nou. Rekonsidere tèt nou pa rapò a kriz amerikèn nan. Sa k ap fèt la. Wi. Ki sa k ap fèt? Pou nou gade tèt nou, pou nou pran leson, pou nou tire leson de li, pou nou òganize peyi nou, paske ke w vle l ou pa, se òganize misye di l ap òganize peyi l. Ou wè? Kèlkeswa ti plenyen nou ka fè a, men li di se peyi l l ap òganize, e se vre, se yon minorite zwit ki ap pwofite de sa l ap fè a. Menm nan mitan moun li yo, anpil ladan yo ap viktim de li, men kanmenm se nan òganizasyon peyi l. Si omwen nou te kòmanse panse tou, m pa di pou n al fè menm jan avèk misye, plede bagay, men si nou te òganize peyi nou, menm jwi nou ta kab jwi de sa misye ap fè a tou. Paske pandan l ap goumen avèk Lachin ou tout bagay sa yo, si nou te genyen de vrè enstitisyon nan peyi a, de vrè faktori, de vrè faktori nan peyi a, nou ta ka sou son zo. Wi, epi nou te ka pwofite de, bon, nou pa gen anyen n ap vann, sof ke banditis, koripsyon, nou pa gen anyen n ap vann nan men sa. Nou pa gen anyen pou n ofri. Tout sa n te genyen pou n ofri yo, yo pran yo. Epi, jodi a, gad kote nou ye. Nou pral gen prezidan Privè gen 4 an. Prezidan Jovenel, eskize mwen. Prezidan Jovenel pral gen 4 an la, nou pa gen prezidan, nou pa gen palman, nou pa gen kolektivite. Se grav. Paske lè gen de peyi, oh mon Dieu, de peyi m te konn ap ede, de peyi m te konn menm ap fè anpil bagay pou yo, yo di nou te yo pa di nou pa gen entèlokitè. Yo pa santi ke yo kwase ògèy dirijan ayisyen yo. E atravè caricom, l'OEA, l'ONU, nou gen yon gouvènman de 9 manm ke yo enpoze nou. Bon, epi se yo k ap di toutan nous sommes le pays le plus pauvre de l'Amérique. Epi jodi an la, nou pa kapab jere yon prezidan, yo ban nou 9. Bon, bon, m panse ke bagay ki grav ladann anpil, se paske nosyon de prezidan, peyi caricom yo pa konprann li. Paske li pa nan estrikti de panse yo. Yo pa konprann sa k rele prezidan an. Paske yo pa gen prezidan, yo pa konnen sa k rele konsa a. Ou wè? E anplis, nou rive nan yon pozisyon kote nou sou dikte yo. E li yon ti jan grav pou m admèt sa m pral di an la, men se prensipalman echèk elit nou yo. Se yon lòt fwa ankò echèk elit nou yo. Paske mwen menm jan m. M pa konprann avè nou di yon ti jan fò. Ou twò fèb. Se moun yo nou pa gen elit, yo pa egziste yo menm. Yo t ap eseye kraze nasyon an, kraze pi fèb yo. Sistèm nan pote ale. Paske se yon sistèm ki pote ki pote elit entèlektyèl, ou pa wè yo. Wi, elit entèlektyèl, elit ekonomik, yo tout ale. Politik tout ale. Menm sektè pa w la an Ayiti pa egziste non. Non, pa gen okenn, pa gen okenn sektè ki egziste. Pa gen. Kòmsi nan, gen moun ki te di, oh, mwen menm se kòmsi m nan tèl pozisyon. Erezman gen de moun ki enb, gen de moun menm nan bagay dènye dispozisyon ki pran tan peyi. Men se yon bagay ayisyèn. Moun nan te di kon si m gen èd lan, mwen egzanp. Men yo wè lè moun vini, menm de moun ki sòti nan de peyi yo pa gen anyen, yo pa moun nwa, Prezidan Trump lan desizyon l ap pran, lan dekrè l ap siyen tout lajounen yo, moun yo viktim. L ap pale, gen de moun ki te panse ke si m rete nan tèl zòn. Wi. Mwen, m raple m lè pwoblèm sa kòmanse, pwoblèm sa pa, li pa kòmanse vrèman Matisan. Paske m se yon moun ki te byen renmen al achte ti bagay mwen, e ti fwi m, renmen ti pòmdetè m, bagay m fè ji, pou m fè bouyon, m te renmen ale Kwabosal. Menm lè m nan lotri, menm lè m ofisyèl, menm si m chita nan machin nan m ale. E di li kòmanse la a tou. Men, paske Ayiti pa rive la kote li ye a an 2016, an 2017, à l'arrivée du président Jovenel. Se 2000 se sa yo vle fè w kwè. Non. Se sa k fè nou nan sitiyasyon sa. Se yon trajektwa. Wi, se yon bagay k ap pwogrese. Se yon bagay k ap pwogrese. Chak jounen. Ou konprann? Yè, m fè jounen yè, lè m tande, lè m tande de bagay kòmsi jan drapo nou souye, jan ke y ap trete nou nan peyi Etazini. M di, se de bagay, ou sonje lontan, Abel, nou menm nou viv sa. Nou viv sa. E ou pa t ka gade granmoun nan zye. E bon, ou pa t gen laj pou yo te kale nou, ou te konn bagay sa yo. Oh non! Oh, oh. Yo vini yo koupe nou. Moun w ap rele tonton yo avèk matant yo, tantin yo, se pa de, se pa sè manman ni sè papa w yo ye. Kan yo te bezwen bagay, oh, ou vin rive nan yon laj, lè, anfen, lè sa yo m ka gen 18, 19 yo, se la yo kòmanse di, e manman m li ye, nan ventan yo, nan ventèn nou yo, moun kòmanse wè, timoun kòmanse, pa moun kou m non, se pa laj mwen non, men timoun ki pi piti pase w, yo kòmanse enstore dezòd sa a, pa respekte ene nou yo. Paske nou menm, kiltirèlman, nou te gen bagay pa nou. Mwen, pou sa, nou te oblije ap kopye pa moun nan ki pa reprezante anyen.